Samuel, l ap fè yon bèl mouvman, se vre. Ou konnen, depi ou kontan ap reyini, menm 4, 500 moun, yo gon kout kòb pou yo ba ou, menm ou menm ou pa ka kontwole l. Se swa w mete mouvman an chita oubyen w mouri. Paske mouvman sa se yon bèl mouvman li ye, se yon gwo mouvman li ye. Se mouvman sa Samuel ka tou rich ladan l, jan w wè mouvman sa ye la. Se konsa bagay ye pa bò isi wi. Si w bezwen milyonè pa bò isi, se tou regle yon mouvman epi yon moman w milyonè wi. Paske mouvman sa se yon mouvman swa kòmandan an ka mouri nan mouvman an oubyen l tou milyonè nan mouvman an. Paske y ap ba l yon kout kòb, yon bèl kòb, kòb li pa ka kontwole, kòb li potko menm konnen si l te ka kontwole nan lavi l. Enben se li yo pral ba li l epi bon, mouvman kraze. E si li refize l, la l pral jwenn lanmò l. Paske sistèm nan anpil. Paske sistèm nan li menm se yon sistèm ki gen lajan, yo gen richès, yo gen tout bagay nan men yo. Ou pa ka kontrekare sistèm nan. E pou yo kontrekare sistèm nan, fò yo retire tout restavèk sa yo. Paske se restavèk sa yo k ap swiv sistèm nan. Se yon lòt jenerasyon pou ki vini. Menm jan w wè kapitèn Traoré fè l la avèk Boukina Faso, se yon lòt sistèm, se yon lòt jenerasyon k pou vini. Toutotan e jenerasyon sa k la, pa gen anyen k ap chanje. Paske se yon pakèt ti granmoun. Tout enstitisyon yo, pifò minis yo, pifò direktè yo, tout se yon pakèt ti granmoun cheve blanch. Lè w gade minis enteryè a, se yon ti granmoun cheve blanch k ap tranble. Se yon bagay pou yo ta mete yon kote, bay lajenès pase. Men w ap gade ou wè, tout enstitisyon yo, tout ap deloje. Sa k fè sa? Men ki sa k genyen? Kòmsi Izo yo pè? Ay gwoup bandi yo pè? Manti! Se sistèm nan k la pou sa. Se sistèm nan ki di non! Koze sekirite a kite l la. Sa vle di yo ka gen defwa yo ka fon ti, yo fon ti bagay pou yo moutre pèp la ke y ap fè yon travay. Men bagay an k serye. Konbyen dwòn ou tande yo lage pou jounen an? 8 dwòn. Tonnè boule m ou pa ka pase bò stad. Konbyen dwòn yo lage pou jounen an? 8 dwòn. Tonnè boule m la pou moute kriswa la ou pa ka w ap gen pwoblèm. Konbyen dwòn yo lage pou jounen an? 8 dwòn. Al kafou a pye pou wè. Konbyen dwòn yo lage pou jounen an? Pa gen anyen k ap fonksyone. A vle di e pakèt ti grapyay y ap touye. Kote chèf bandi yo ye? E kay yo, kòman kay yo fèt? A vle di kay yo pa ka kraze. Haa. A vle di moun k ap dirije dwòn nan li menm, li pa konn kijan pou l dirije l. Men chèche moun ki konn jere sa, ki ka regle sa, ki konn kòman pou yo lage l, pou yo lage l. Nou pa ka ap gaspiye yon seri de bagay konsa. O pèp la nan yon grangou. Sa vle di pa gen anyen ki serye k ap regle. Tout moun yo, sa k ap fè masisi, sa k ap gen ti kòb yo pou yo mete sou kont yo, sa k ap fè chawony ap fè chawony. Paske bagay la se yon bouyon chawony li ye la. Pa gen anyen ki serye k ap regle. Y ap di moun pa di betiz epi o se yon bouyon chawony k ap regle pa bò isi. Ba nou, ou tande miltinasyonal se chawony. Sesi se chawony. Pa gen anyen k ap regle de bon. Alò, bon, se te Guerline Morissette ki t ap pale, pòtpawòl lari a.